Lotri Leta ayisyen se zetwal chans ou. Lajan ki rantre, ta sipoze gen yon rapò ki vini lan lotri an, paske nou se ògàn regilatè. Nou pale w ke si genyen yon tiraj k ap fèt, LEH ki se pati prenant nan akò a fò l ta la, paske se nou ki la pou pwoteje moun k ap jwe yo. Premye tiraj ki te fèt nou pa t la. Gen lòt paramèt ankò ke nou pa bezwen di. Nou te gen yon akò a yon moun, li vyole sa k enpòtan pou nou. E, pa egzanp, pou pwoteje moun k ap genyen yo, nou gen de pwopozisyon ke nou te fèt. Pwopozisyon ke nou fè yon sèl tiraj. Pou garanti tout moun ke ou jwe, w ap genyen. Paske jwèt lan, se jwe pou genyen. Gen an fèt pou ale lan pòch moun k ap jwe. Li pa dwe vin lan pòch mwen, oubyen lan pòch kèlkeswa moun nan. Alò, gen de, bon, gen dwa te gen lòt bagay dèyè sa. Men nou menm, nou rete lan kad enstitisyonèl ke gen de bagay ki fèt pou nou pwoteje, nou anonse, nou avèti tout moun ke nou menm moun ki te jwe yo, y ap remèt yo kòb yo. Paske kòb la pa gen tan vole gaye. Se pa vre? Li pa nan kès nou, li nan kès Devo Group. Y ap remèt moun yo kòb yo, si yo pa ka respekte nou menm ki se enstitisyon Leta, m pa kwè ke yo pral respekte pèp ayisyen an. Nou menm nou pran angajman, jan nou te pran l nan televizyon, pou nou di ke nou pa nan Kanal Oto, n ap travay pou nou vini avèk pwodui, pou nou rasire ke lè yon moun genyen, l ap touche. Se sa ki wòl pa nou. Se fè lotri an mache, fè l mache lan enterè moun k ap jwe. Se sa aza a ye. Aza a se yon jwèt rilaks li ye, pa gen bosal ladan. Lè w ap jwe jwèt sa, fò w santi w alèz. Lè w gen kòb ou pou al pran plezi w a fanmiy ou, a pitit ou, a madanm ou, a mennaj ou, kèlkeswa sa ye. Paske w wè fanm ka jwe, gason ka jwe. Se pa yon jwèt ki gen diskriminasyon, men nou di benefis lan dwe ale pou pèp ayisyen an. E se sa nou fè depi nou vini, montre ke nou se yon enstitisyon ki fò, yon enstitisyon tou ki la pou l bay sèvis a popilasyon an, yon enstitisyon ki kredib. Paske pwoblèm ki te genyen lan bòlèt, se paske yon moun te ka ale, li sekwe tchatcha, li met nimewo pa l, li sòti nimewo pa l, ki fè nou te pèdi konfyans nan zafè fè bòlèt nasyonal. E si nou di nou menm nou vle fè bòlèt nasyonal, n ap pale de Catherine Flon, n ap pale de lòt pwodui ki ka sèvi popilasyon an, fòk popilasyon an ka gen konfyans lan enstitisyon an. Pa lan yon moun, gen konfyans lan jwèt l ap jwe a. Li konnen lè l genyen, li gon adrès la. Tiraj Kanal Oto a. Kanal Oto pa fèt jan pou l fèt. Fò Kanal Oto a fèt nan Lotri Nasyonal, ki se yon enstitisyon pèp ayisyen an.